Matyas, se premye fwa m wè Matyas. Ok, yo pran w, yo di w ann al fè feyton epi tou se sa yo fè w. Se sa yo fè m. M rele Jimmy, m di Jimmy aprè 2 zèdtan pou l pa janm fè m ka konsa. Li pa ka pran m. Li premye fwa li pran m li mennen m kay Dodo, anyen pa t fèt. M te sèmante m di Dodo p ap manyen m. Dezyèm fwa li mennen Dodo kay Jessica. Sa vle di Dodo fòse w. Dodo fòse m. Mwen mèt di e tou le 3 ki fòse m. Se tou le 3 ki fòse m. Gon jou tou. Men sa k fè w te, pliske yo fòse w, sa k fè w rive dakò fè l avè yo? Yo fòse w twòp, yo ba w presyon. Ou konnen m pa konn Miami byen, ni tou m pa gen zanmi Miami. M pa vle tankou pou m di Matyas non, pou Matyas pral di m osnon m p ap kapab, o m p ap ka dòmi lakay li, bagay sa, paske m pa konn zòn nan, m pa konn anyen nan zòn nan, sa m te oblije fè, m te oblije aksepte. M te oblije aksepte. Men apre sa, se pa tankou yon bagay m te vle fè a tout kè m. M fin fè sa yo, apre sa m regrete e menm rezon sa ki fè m di non, m p ap jwe avè yo. Konbyen fwa yo fè w sa, Jennifer? Sa vle di, e. Dodo fè m sa yon sèl fwa. Matyas fè m sa yon sèl fwa. Jimmy, m kwè Jimmy fè m sa 2 fwa. Oh wow. Sa gen tou pwofite ap abize w. Men afè bagay tankou Kalash ansanm avèk Koklitan so ti mesye sa pa two konn bagay de bagay sa yo. Non, sak fè yo met non nèg sa yo se paske yo di se. Wi, m konnen yo mande m li. Yo tou lè 2 mande m. Yo tout mande w, men yo pat nan okazyon pou yo te fè l. Yeah. On jou, swa sa Jessica fè m, pandan m anndan, epi Jessica konnen Koklitan tankou ap bagay mwen. Ki sa l fè on jou, li tann lè e sèl mwen avè l ki anndan kay la, li rele Koklitan. Se lè m kouche anndan, li rele m, li di vin kote lè m gade m wè Koklitan anndan. M sè.